San moun bò kote nou mesye. Kèt mesye sa k pase? Kòman m pral fè pou m rive sou li la? E m deja yon ti jan. Se mwen menm. Kot papa w, li pa la? Mesye, jodi a pèdi wi men. Tanm nan mitan lari konsa tanm pou jodi a ap pèdi m konsa men. Kèk bouzen tou, ou pa wè kèk bouzen lari. Mezanmi, tout tan sa yon ti pitit al dèyè papa l. Ya kiyès sa? Se mwen menm, Adriana. Adriana? M pa t gen randevou a moun sa non. Oh! Kòman w ye? Bon, vini, bonswa. Mwen menm vin pale yon bagay avè w akòz de sè m nan ou konnen. W ap fè yon ti antre? Wi, m ap fè yon ti antre. Pa gen pwoblèm cheri. Bonswa bèl manman. M byen e ou menm? Kote w pral la? Ah m wè w sou balkon w ap flannen bagay, sa k genyen menm? Paske m wè w san gason. Sa k genyen? Ok, wi ban m di w, èske w pa yon ti dam ki pase la epi avèk yon konplè woz sou li? Non, m pa wè. Wi, yon ti pwoblèm m gen la wi, m pa konn si w te ka ede m avèk sa. E paske m tande pale de yon sòt de Dave, kriminèl Dave, konsa m pa konnen si w te ka ede m paske m bezwen leve sè m nan ki te mouri an bagay sa yo. M pa konn konbyen sa k koute m tou di m. Bon, m ap travay avèk kriminèl Dave byen kèk tan, byen kèk tan paske misye ap fè sa devan m. Jis m pa konnen èske w ap gen vrèman fon pou kapab fè travay sa paske misye leve moun mouri menm si moun nan te gen 2 mwa 4 mwa 5 mwa konbyen mwa konbyen ane sè w la gen menm li pa gen ane? M pa non li poko gen ane mouri non li ka gen 2 mwa mouri. Ah bon ah ou deja leve ou deja leve. Enben di m konbyen sa ap koute m. Bon w ap bezwen 150 mil dola nan 150 mil dola a 100 a pou Dave 50 la pou mwen. Enben kilè ou ka fè sa, di m kilè pou m pote kòb la pou ou paske. Bon, se ou menm k ap di. M bezwen sa rapid, m bezwen leve sè m nan, m sonje l anpil. Ah, li menm sèlman ou gen? Wi, sèl li menm mwen gen kòm sè wi. Dyab! Genlè, manmzèl gen non varye li ye vre wi mesye. Chè, m sot wè l la, sa vle di m te bezwen pale avè l. Sa vle di m te bezwen pale avè l, epi m te wè l epi m te just ap mache. Pou m te ka wè l, pou m te ka pale avè l. A manzè vann sou mwen. E ou menm, apre sa ban m di w non. E ou menm kote w pral la, paske m te wè w san gason. Kòman w ap mache? Non, m pa bezwen gason. Ah, monchè, monchè, pa fè sa, monchè, manman. Non, m poze. Pa fè sa, monchè. Kòman w fè w di m konsa ou epi w se yon bèl timoun byen joli la. Wè la, ou tankou. Wè la. Ah, mwen depi li pa la, li pa nan fanm. E sa m di w la? Oh, oh, manman, pa fè sa. Ou wè mwen m se yon bon ti blòdè. Se yon ti gason resan bagay. E poutèt sa, m pa bay pri paske m wè m mande w konbyen w ap fè l mwen asepte avèk pri a paske ou sèl sè a m gen, m bezwen leve l, m sonje l. Epi tou, pou pri nou fè sa yo tou, nou fè yo avèk 250 mil. E paske nou wè tou ou prezantab. E paske nou wè tou ou son ou prezantab ki fè nou fè l pou kòb la. Apre sa nou te dwa mande w 200 mil, 250 mil. Se nan pri sa yo, nan tarif sa yo nou fè l. Paske depi w bèl timoun ou gentan konnen ke ou menm sa e bote w la ou menm fò nou fikse sou li, nou retire pou ou men apre sa jis ou t ap bay kòb la. jan ke m ta dwe bay li a. Ah, enben di m kilè w ap fè sa pou mwen an? Pou m ka vini oubyen di m si e demen oubyen. Men eskize m wi, èske kòb la, e la w ap, li tou isit oubyen voye y ap voye l ba ou? Non, kòb la m gen kòb la. Ou gen kòb la? Wi, m gen kòb nan men m. Ou vwayaje? Wi, m se yon moun ki, m konn al lòt, m konn al USA, ou konnen m vizite wi. Akoz sè m nan te mouri, m te oblije vini. Ah, se de ou menm, m tande yo t ap pale gen yon ti dam ki te soti USA, yon ti sè l te mouri, sanble se te ou menm? Wi, se te mwen menm, se te mwen menm. Wè sa m di w la, gade m byen pou wè, nou wè, nou gade m byen pou wè monchè. Bon ti gason, bèl ti bagay, ti bagay. Ah, ah, men si m pa wè lòt fi, e ou menm mwen wè la, e sèl ou menm, sèl ou menm la ki vin pran m ki fè san m mache la. Oh, oh, tande, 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 tande. Gwo bouda, gwo bouda pa gen anyen non. E van, e van gonfle ladan yo. Ah, monchè, pa fè sa. Wè fanm gwo bouda, fanm gwo bouda pa gen anyen. Al mete w ajenou Eldina. Ou pa dwe gen dwa, ou pa, non, e konsa l ye menm. Se konsa l ye menm. Timoun li ye, li pa gen lespri. M mèt kite l? M mèt kite l, li pa konn. Anben al chita lòt bò. Anben al chita pito, ou pa bezwen. Se mande mande chans pou ou la, aprè sa m t ap ba w kèk baton nan dèyè w. M tande isi moun pa bat timoun. E sa k fè w ap fè m pase tout mizè sa yo? An nou pale cheri. Kounye a la a, m pa gen pwoblèm. M gen bon m gentan wè depi sou ou menm ou gentan se yon bon moun, paske depi m wè m pral bat timoun ou gentan di ba l chans, paske ou renmen timoun. Pa gen pwoblèm cheri. Enben, kilè w chwazi vle vini la a? Di m jou a oubyen lè a pou m vini, m ap vini, m ap. Enben, nan lè w ap ka vini cheri, nan lè m ap ka jwenn sèvis sa yo ap ka fèt, l ap ka fèt nan dimanch. Pase nou kalm. Men nan kote m konn wè misye konn al leve moun, se nan pas dlo. Ou pa gen kontra avèk mèt nan dlo, men jan w bèl timoun konsa, yo di m bèl timoun, yo gen kontra avèk mèt dlo. M pa gen kontra avèk mèt dlo. Si ke ou gen kontra avèk mèt dlo, pale m pou m al fè l rele zonbi a nan gran bwa wi, kòm li gen dwa pran chans, li pa t konn fè l deja. Ou pa gen pwoblèm a mèt dlo? Non, m pa gen pwoblèm a mèt dlo non. Anben oke, pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Bon, kilè èske pote w ap pote kòb la ban mwen? M ap pote kòb la pou ou ka fè travay la. Di m lè a, jou a, m ap pote l pou ou nenpòt lè, paske m bezwen sè m nan, m bezwen l. Li, men, li fè lòt bagay tou wi, li leve zonbi, li bay moun pwen, li fè w pa pran bal, li bay lòt moun. Ou pa gen lòt moun nan zòn kote w ap viv New Jersey? Ou konnen m pa ka di l byen chou. USA. You, ok. USA. You best, you best A. Ok, you best A. You best, kòman chou? Ann kite sa, ann kite sa, ann kite sa. Ah, ben ok, ok cheri, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, paske. M rapid, mwen rapid mwen menm paske. Ah ben, ou te di m sa. Wi, jan m wè w ap, m wè w sanble fatige anpil, si w pa, si w wè, kòm m wè ou pale bèl, bèl timoun, si w fatige, m pral soti la, ka kite w a ti pitit la, ou lage kò w. Non, m prese, m prese, m bezwen ale, ou konnen. Sèlman bagay sè m nan, m ap regle pwoblèm sè m nan. Pou m leve l la, m pa konn ki moun ki touye sè m nan, li pa konn nan pwoblèm ansanm avèk moun, li pa konn nan anyen avèk moun. Men fò m jwenn jistis mwen kanmenm. Bon, m tande anpil moun ap pale de nan zòn nan, ti pitit la se yon ti pitit ki frekan. Se yon granmoun li te joure yo e granmoun nan touye l. M pa konn, m pa konn sè m nan konn joure a moun. Si se granmoun nan k touye l, w ap bay plis kòb wi. On mechanste yo fè l, on mechanste, m bezwen jistis. Men si e pa anyen l fè moun, fò m jwenn jistis mwen kanmenm. M konprann sa, m pa gen pwoblèm. Enben, kounya la, jwèt la konplike la. Paske se touye yo di se yon granmoun ki touye l, kounya la mwen pral jwenn kriminèl Dave, li pral pase yon kat pou ou, li pral rele lwa a, si se touye yo touye l, kounya la w ap bay 20 mil. Enben pa gen pwoblèm, ann ale. W ap bay 200 mil, w ap bay 200 mil, w ap bay 200 mil. Enben, ann fè sa. Pa gen pwoblèm, m pral kote kòman, m pral kot kriminèl Dave, m pral pale avèk li, enben m ap mete w deyò wi. Enben ann ale non. Ti piti, Edina! Pran madanm nan mete l deyò pou mwen paske m gon bagay m ap fè lakay la. Ou kwè yo pa pran? Mwen ban m di w. Apre sa, kòman non w rele? Darline. Darline. E ou menm? Oh, mwen Darline, Darline Desca. Wi, Darline Desca. M pa wè w sanble ak Desca non. M wè ou gen Da, men ou pa gen Desca non. Sa fè sa? Èske Desca yon atis li ye? On atis ebyen. Alèz monchè. Pou m ka pa yon atis pou m wè. Ebyen sa m di w la ok apre sa ban m di w. Se mò byen anfòm, konbyen ane w genyen? M gen 15 an. Ah ou gen 15 an, ebyen yon timoun avan yo ye la. Wi e ou menm sa? Plèn timoun. Men m pap ba w manti, jan w renmen la, m parèt jèn wi, m gen 60 ane. M pa konn, men ti gout wi Edina, pase m pa konn si papa w ap kale w, m pa konn si l ap fache poutèt m ba w ti gout sa non. Mwen pap kale, m ap di l pou nou. Enben ale non, ale. Mèsi. sa nou. Apre sa, nou kite sa. Sa ou panse si nou fè yon ti mache ansanm? Non, m pa mache ansanm, m pa kanpe. Ah, poukisa? Non, n ap mache ansanm, apre sa, n ap rive yon kote, si nou ta chita, n ap chita. Ah, Bonita, pa fè sa, cheri. Ki mari sa? Depi w la, cheri, gade, depi m san mari la, ou pa gen mari. Ay, ay, ay. Ann mache, baby, ann mache, pa fè m wont kòm premye fwa. Mwen sa, mwen m pa fout nan bagay sa. M fout di w ann mache, ann mache. E, kot manzè fè la? Kot manzè fè la ki te nan men m la kote l? M kontan monchè. M pap ka kite w fè. Oh. Kot manzè fout fè? Kote l fè la? Ayayay monchè, fanm Sendomeng fout bouzen. Yo bouzen, yo vòlè, yo malfèktè. Kòman fanm Sendomeng fè konsa? Shit, man. Yo, pa rele misye ni. Jan wè lap maye la, ou pa konn si l fanm si li gason. Ou pa konn si l fanm si li gason. Paske gen yon seri de moun w ap gad nan peyi a, ou pa ka konn sa yo ye. Si e fanm, si e gason, si e madivin, si e masisi. Tout kalite moun nan peyi a. Hey, sa k gen la manman? Mesye ki vann filo filo a, li pa la? M pa wè l non. Kòman l pa la cheri? M pa wè l. Mesye m di w ki vann filo filo a, èske l pa la? M pa wè l mesye. Shit man. Cheri, e pa sa, ou genlè pa tande sa m di w la. M di w mesye ki vann fliyo fliyo a, yon mesye nwa, èske l pa la? Mwen pa wè l, li pa la. E pa la li rete? Non, m pa wè l. E ou k madanm misye a? Non, e pa mwen menm. Ou wè ki moun k ap pale avè w la? Non, m pa wè kiyès non. M pa wè kiyès.